Kelly se pa yon gason ke gen yon gen moun se yon bèl gason li ye. But se pa yon gason ki fòme ase pou li avèk Manmi Dodo Jij, my love. Ok, ou fè nèg la yon nèg, ou fè nèg la tou vin tounen yon nèg sòt. Ok, ou fè nèg la vin tounen yon nèg sòt. Se sa w fè l vin tounen. Gade ex mwen an pou avèk Kelly, w ap wè se de moun diferan yo ye. Ou fè Kelly vin tounen yon nèg sòt. Kote l pa fè kenn avansman nan lavi l. Ok. Ou pale avè l nenpòt ki jan, w ap bat li tout tan, w ap di l betiz mo sal, ou kwabosal, ou vilgèz, ou maledve, ok. Kounye a la, ou fin imilye l konsa sou rezo sosyo an. Kounye a la, kon ou tande di l ap di l avèk Manmi Dodo Je, k ap ede l avèk mizik li, kounye a la ou pete koken, ap vin kriye sou yo, tout lè manmzèl ap kriye, m di ok, manmzèl ap kriye, you know, m pa konn poukisa manmzèl ap kriye fè, 'cause I know the truth de tout bagay, you know. Menm pou fanmi nèg la pa menm tcheke menm. Chedez moute sou rezo sosyo an avèk de 3 zè tan makeup nan figi w, ok, ou bout pantalon sou avèk ou bout mayo sou ou, vin souke bounda w, vin fè figi w, fòday se timoun k ap mande ki nan mizè nan peyi sa yo, vin fè figi w, fòday se timoun ki nan mizè, yo, stop with that shit. Alright? Stop it. Ok? Fò te gentan gon biznis sou non deja cheri. Kounye a la ou menm kòm yon atis, yon pi gwo atis, ok, sou rezo sosyo TikTok lan, kounye a pou ap pwomote ti krèm pou moun, fò te gen on krèm paw cheri. Yes. Kounye a konbyen y ap peye w? Moun ap fè milyon 20 l ap ba w ti 200 dola, 300 dola chak mwa. Ok? Fò te gen on ti krèm paw, on krèm, li p ap koute w anpil lajan. Si w te yon bouzen ki te entèlijan w te ye, ou t ap gen on krèm paw ki t ap gen on foto w ladan l, ki t ap gen on logo w ladan l. Non. Ou se yon bouzen ki sòt. Se sèl buzz a ou viv pou buzz sèlman. Ou panse se buzz lan, ou viv pou views, ou viv pou likes. Mwen m pa viv pou views, m pa viv pou likes. Ou vle m di kisa m viv? M viv pou biznis. M viv, m wè, m antre, m gentan antre anndan la, andedan kay mwen jodi an. M poko menm chita menm. Premye bagay m mande ti gason m nan, kot lajan m nan? Men li. Mwen, premye bagay ke m mande. Gade wi moun yo. Premye bagay ke m mande l, m ap montre nou. Tann mwen, let me turn the camera. Mwen, kò nou wè ki la. Premye bagay m mande, kot lajan m nan? Ou wè, sa se youn. Sa yon premye chèk. Yon lòt pou ou wè. Premye bagay ke m mande l, kot lajan m nan? Ki non nou wè ki sou li la? Dodo G. Yes. Enhen. Yeah, I don't fuck with my money. Menm pitit mwen konnen ke m pa jwe avèk lajan m cheri. Men, depi nan machin nan, bon wè. Kote lòt valiz la? Kote lòt valiz la? Kote m mete lòt lajan an? Wè. Men lòt lajan an, ti kas nan ban m. Mete l nan valiz la. Men li. Wè. Wè. Kote lòt valiz la? Mwen montre nou toujou. Gen yon lajan m pa nan grenn avèk kenn moun non papa. Oh oh. Premye bagay m mande nou, menm pitit mwen konnen. Where is my motherfucking money? 'Cause they know I don't play with that shit. Se mwen moun. Wè. Kot lajan m nan? Men yon lòt kòb ankò, wè. Where's my money at? I can turn the camera around. But let me turn the camera around. Wè. Flip. Premye bagay m mande yo, kot lajan mwen? Where's my money? Kot lajan m nan, wè? Se sa m mande l. Men chèk yo la. Men yo, ou wè? Kot lajan m nan? Se sa m mande l. M poko menm chita menm. Where's my money? Mwen pitit mwen m pa nan kaka avè w when it comes to my money. Wè? 'Cause you know I don't play when it comes to my money. Ou pa ka yon jèn fanm ayisyèn, ok? Ou leve nan yon peyi mizè. Men mwen menm tou, menm si m te fèt an Amerik, menm si m te leve an Amerik, m pase anpil mizè pou m rive kote m ye a. Yes. M pase anpil mizè. Konnen ou panse ke, ban m poze w kesyon, demwazèl. Because mwen se granmoun mwen ye. Ou panse ke si yon jou Ali ta wè w nan lari l ap fè foto ansanm avè w? Ou panse ke si yon jou Pipo ta wè w nan lari yo ta fè foto ansanm avè w, y ap pè w? Kisa w fè nan, kisa w fè beside fè fanton, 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 yo te vle m fè fanton, fanton nan show ayisyen. M di yo, m di kòb m fè nan yon jou, nou pa ka menm peye m pou ane a. M pa fè l. Nou menm nou fè l pou views, pou moun ka konnen nou. Mwen m pa fè l pou views. Bon, dayè menm, m bezwen pou m konnen ke m pa gen lajan. Ok? M pa fè l pou views. Ok? M fè, lè m fè yon bagay, m fè l pou tèt pa m. M pa fè l pou kenn moun. You know? Kontan Nemani Dodoje ap ede Kelly, ok? Kounye a la, dlo gentan nan zye w, ou gentan gen tout pwoblèm, ok? Se mwen, lè m wè video a, m di, ok, you know, she probably going through some stuff. Se yè m tande, ok, manmzèl ap fè video live, sa pa sou TikTok non, sou YouTube l ap fè video an. Oh wi, fò l touche. Bitch, m ap di w bagay sa jounen jodi a. My name is trademark. Ok? M pa di ki non ki trademark. I have four names that are trademark under Manny Dodoje. Ou site non m nan YouTube channel sa, I'm gonna make sure they take it down. Lè fin moun nan ki kreye YouTube channel pou ou tou, li p ap janm ka kreye yon YouTube channel sou non l ankò. M fè sa semèn pase avèk yon moun. Ok? Konnen w pa konn kiyès ki rele Manny Dodoje a, cheri. Ou wè m pa anniye moun nan avèk moun. Si m te nan nèg ou, m t ap rete net. M pa t ap di anyen. Ok? M poko janm desann Sendomeng. Nèg ou pa janm gen yon tèks ki di I love you nan mesaj li an. Nèg ou pa janm gen yon tèks ki di konsa m bezwen konyen ansanm avè l, ke m vle ansanm avè li. None of that. Strictly about business. Strictly about money. Èske ou ka ede m avèk tèl bagay? Money, m fè konfyans nan ou menm. That's it. Kounye a sa avè m ou vle fè buzz la. Mwen menm Manny Dodoje. Tout vye kokorat. Yo, pa vin fè buzz with a boss bitch. Ok? Alright? Pa vin fè buzz with a boss bitch, honey. Cause menm chen lakay mwen ap pi byen viv pase w. Ou vle m moutre yo? Candy and Candace? M ka moutre yo tou, wi. M ka moutre yo Candy and Candace, wi. Wè? Gade yo. Candy and Candace. Hi, hi, princess. Say hi. Okay? Don't fuck. with me. Pa fuck avè m. Menm chen lakay mwen ap byen viv pase w cheri. Ok? So pa fuck ansanm avè m bouzen. M pa nan kad ou, m pa nan stad ou, m pa konnen w. Nou pa nan menm lekòl, nou pa nan menm ran de sosyal. Ok? Cause si Demis te vle, si w te yon bouzen ki te entèlijan w te ye, ou te ka di, ah, cheri, an nou jwe Mani Dodo je nou. An nou jwe l. Fanm nan sanble l gen lajan, m ap fè yon ti silansman pou de twa mwa. Ok? Cause Mani Dodo je sanble gen anpil koneksyon. Konprann? An nou jwe Mani Dodo je. Bon, ou ta fò ta ban m love la tou, cheri. Cause lè kòb la antre, nèg ou se Sendomeng li ye, my love. M a Sendomeng, m pa gen kontwòl nèg ou. M pa la 1è, 2è di maten. Ok? M pa konn kisa l ap fè, m pa konn kisa l ap fè apre 8è di swa. Ok? M pa konn kisa l ap fè. Si w te yon bouzen ki te entèlijan w te ye, ou t ap rete an silans. Ok? Non, se bòz la ou vle wè. Se bòz la ou vle fè. Si w te yon bouzen entèlijan w te ye, ou t ap rete an silans. Yes. An, ou panse nèg m te genyen an pa t gen lòt fanm Sendomeng? Of course te gen lòt fanm Sendomeng. Yo tout rete an silans. Oh wi. Yo rete an silans, cheri. Ou wè lè w sòt, mwen toujou di konsa ke sòt toujou vin anvan lespri. Ou t ap rete an silans. Cause at the end of the day, misye toujou renmen w. M wè sa. Misye toujou renmen w. Se paske ou fè l twòp. Si w wè jounen jodi a li vin gen yon hèn nan kè l pou ou menm, pou ou menm se yon koz de ou menm. Alright? Ou fè l twòp. Si w te yon fanm ki te konstwi, ou te konn kijan pou te mennen tèt ou. Mennen tèt ou kòm yon fanm, kòm yon dam. M te byen kontan lè w te gen ti biznis ou an. Tcheke inbox ou an, kisa m te di w nan inbox ou an. Yes. M ka fè screenshot la m poste l. I'm like, congratulations, beautiful. Yes. Ok? Se tèlman w sòt. Ou pa t gen anyen sou non w. Ou jis ap pwomote yon plas yon lòt moun. Lè moun nan wè sa ap twòp pou li, li pran plas la nan, rale l anba bounda w. Ok? Lè n ap fè bouzen konsa, fè bouzen nou an fason ke pou li ka itil nou demen si Dye vle. Kòmsi se pa lòt nèg ka, kòmsi, bon m gon zanmi mwen, bon m gon boul grenn mwen, bon m gon boul grenn mwen ki te konn ap taye ansanm avè w. M pa bezwen site non l. M pa bezwen site non l. Bon m gen yon boul grenn mwen ki t ap taye ansanm avè w. Sa w vin di la? Pa kite metafò deyò non, demwazèl. Mwen, tout afè m deyò deja anyway. I don't give a fuck. M pa bouzen je chèch. Menm si w bouzen je chèch anpil. Je w chèch anpil. Je w chèch anpil. Nenpòt ti bagay. Fòdre se moun ki fè w. Moun pa fè w mèd, se ou menm ki toujou ap fè moun. Moun yo, gen moun ki mande poukisa m gen kamera devan figi m poutèt m ap kriye an. Se paske, bitch, fuck you! Ou konn tout sa w ap fè. Ou just bezwen detwi lavi Kelly. Se pa pou di se bezwen ou bezwen non. Se lavi l ou bezwen detwi nèt. Ou wè ou pa fin detwi l nèt. Ok? Ou fin fè sa w fin fè a. Ou di konsa ke ou kenbe l nan telefòn avèk masisi nan telefòn nan. Ou wè masisi ap text li 24 sou 24. Lè nou poko janm pot mete w prèv sou rezo sosyo kote ou te wè t ap text avèk masisi, kote ki te gen randevou avèk masisi. Pou jous Kessy anba live misye, tout moun se masisi, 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 an koz de kiyès? An koz de ou menm. An koz de ou menm. Kounye a w ap vin fè je w byen chèch la. Kon w tande ke, oh, kon w tande ke, kon w tande ke, kon w tande ke, kon w tande ke mizik li take to the next level, 'cause the first video was whack. Ou wè, si m te misye, m pa t ap menm mete w nan first video a menm. Okay, 'cause you don't look, you dress like shit. Okay, you didn't look like shit to me in that video. That video pa t menm koute m, what, 2000 dola? Okay? Video misye kounye a la, pitit. Ok? Se avèk Damonique Telemax. Telemax? Yeah, Telemax. Yeah. Yes. Se avèk moun sa l ap fè video kounye a la. Avèk Vivo Beats nan studio. Avèk lòt chantè ke m ap ede l pou ede l avèk vwa l. Yes. 'Cause si w te yon fanm konstwi, ou t ap di cheri, ah, an nou fè tèl bagay. Fò w travay sou vwa w, fò w travay sou imaj ou. Konprann? 'Cause image is everything. Imaj la se tout bagay. Ou p ap janm wè Baky ap fè sa ke li ap fè yo. Ou p ap janm wè Chalen Bato ap nan tout zen sa yo. Ou p ap janm wè Trouble Boy nan tout zen sa yo. Ou p ap janm wè Wendy nan tout zen sa yo. Se ou menm, ok, k ap desann pwòp valè nèg ou pou li pa itil tèt li anyen demen si se vle. Kounye a w ap vin sou rezo sosyo, misye mande lajan w. E mwen menm pitit, se prèske 200 000 dola wi, my love. Pou la san pèso, mine is in US dollars, bitch. Ok? Life goes on, lavi kontinye. Alright? Kounye a w vin di, oh, Mani pran nèg ou. Bouzen gyèt manman w, tande. Yo, m ka demontre ke m pran nèg la nan boul figi w, cheri. Yo, si m pa t gen yon lòt moun ke m te fokis sou li, m t ap pran nèg la nan boul figi w, my love. Nan boul figi w, m t ap pran nèg la nan boul figi w. Poze w tande ti cheri. Si w bezwen nèg ou toujou poze w. Poze w, 'cause m gen anpil zanmi bòs cheri. Anpil zanmi bòs k ap chache bèl ti gason konsa cheri. Bon, si w wè sa, pou wè, si w wè sa m t avè l la, Sendomeng nan cheri, gen fanm nan bounda l. Di se Kelly pou Kelly pa gen fanm nan bounda l. Poze w tande ti cheri. M gen anpil zanmi la ki bòs cheri. Ki gwo bòs. K ap chache yon bon ti gason konsa. Oh, ti gason pa janm moute live pou li desann ou. Ti gason pa janm moute live pou li pale de ou menm. Pou jiskisi poko janm di anyen mal de ou menm. Ok? Ou menm w ap moute live, ap poste video, fòdè di w avè l nou toujou ansanm. Ok? Fòdè di w avè l nou toujou ansanm, w ap poste video, w ap poste, tandiske i pa menm sou bò menm. I pa menm sou bò. You just doing that on purpose. Pou m ka konnen ke ou toujou ansanm avè l. Jodi a se 2 oktòb, moun yo, so jou de ki bagay pou mwen, you know, pandan w fin kraze l lan. Hey, what's up, babe? I just got home. Yeah? How was the flight, the trip? It was good. It was good. Fi an bèl, wi. Fi an klè, wi. I'm doing a TikTok live right now. You remember the situation I told you about? Yeah. That's what I'm addressing on TikTok right now. Ok, ok, ok. Ah ben, rele m toutalè alò. Rele m toutalè alò. Bisous. Bisous. Mwah. Ok? So, si m te bezwen nèg ou cheri, Mande nèg mwen, gen ti talè, ala. Bizou. I'm with that French shit. Yeah. M gen plizyè lòt ke m ka rele pou la, cheri. Ok? M bezwen nèg. Nèg pa Manidoloji a. Fò l gen langaj. Ok? Fò se yon nèg ki konstwi. Fò se yon nèg ki gen vizyon. Fò se yon gason ki konn sa l vle fè avèk vi l. Kelly te ka genyen l wi, but you fucked that up for him. Kelly pa gen kenn vizyon. Kelly ou just ap pale avè l, fò se yon moun w ap pale avè l, li nan lòt peyi, li nan lòt planet, kòm se yon moun ki pèdi tèt li. Ok? So bòz sa ou bezwen fè ansanm avè m nan, cheri. You picked the wrong one, baby. Depi sou YouTube channel, w fè YouTube channel, ou site non m ladan. M ap fè avoka m bring that shit down. Alright? That's one, number one. Number two, don't underestimate Manny Dodoje. Annuiye bounda m pou wè. Wè m pa nan nèg ou. Ok? M pa nan nèg ou. Trust me, si m te bezwen nèg ou cheri, se pa konsa w ta vin kriye sou net la. Alright? M di, you know what? Gen bagay ke m p ap fè, se paske m te nan sitiyasyon tou. Konprann? So m p ap fè sa. Pa vin mete yon dosye sou do m, cheri, pou fè buzz avèk non Manny Dodoje an. Ok? M di, and this is a disclaimer and it's a warning. Ok? M di sa, m pa konnen kijan yo di disclaimer an kreyòl, I'm warning you. Ok? Widiana Boudou, Boudou Kaka, ok? It's a disclaimer. Retire non m nan djòl ou. Ok? Si w wè jounen jodi an, m voye yon kòb bay nèg ou, l ap itil ou demen si Dye vle, bouzen sòt. Ok? Paske kisa w genyen Sendomeng nan? Kisa w genyen sou non Sendomeng? Moutre m yon papye biznis ke w gen sou non Sendomeng. Moutre m yon kanè bank ke w gen sou non Sendomeng. Moutre m yon machin ke w gen sou non Sendomeng. So, si w wè m ap ede nèg ou, oswa ex nèg ou, sa l ye a. Fò te ou menm, kòman, fò, si te ou bouzen entèlijan, mwen menm, si te ou bouzen entèlijan, ou t ap pe djòl ou la. Dayè, ou t ap like foto mwen. Yes, ou t ap vin zanmi ansanm avè m. O Manny, fò w ede Kelly, wi. Wi, Manny, ou konnen m pa avèk Kelly ankò, but ou konnen, fò ede l. Yes. We go, you too much of a selfish dumb bitch. Ou sòt anpil. Ou fin imilye gason, ou fin imilye l piblikman, ou fin imilye l. Mete l deyò, sou nan videyo. On video call. Mete l deyò andedan kay ou. Ou rale kouto sou li, met san l deyò sou video, on video. Alright? Kounye a ou moute live. Ou di konsa ke ou kenbe l nan masisi. Kounye a pou jounen jodi, pou ap kriye nan bounda l. Ou fè, you did all that damage, you damage this kid. You damage him. Do you know, ou konnen gen atis, m ap bay pi lwen ansanm avè nou. Gen atis ke m ap deal ansanm avè yo. Lè m di yo, m gon atis la, m bezwen pou nou ede m deal ansanm. Yo di m non kareman. Se pa nèg bòz sa ki toujou ap fè bòz avèk vye fanm sa. Yo di non, they told me no straight up. All because of what? All because of you. M di Kelly, si w pa ka chanje imaj ou, depi kounye a la, m p ap ka fè biznis ansanm avè w. Se sa k fè nou wè misye kòmanse ap chanje imaj li, yo tikal bay tikal. As you can see. Ok? 'Cause lè se yon atis, se pa jis atis rezo sosyo. Lè se atis piblikman, lè se a musical, yon atis ayisyen k ap chante, gon prestij fò gen lakay ou. Gon klas fò gen lakay ou. Yes. Ou p ap janm wè. Wè, bon, ban m al pi lwen ansanm avè nou. M gen boul mwen ki ti doktè. Ou p ap janm wè l drive ap drive tout kote. Ou p ap janm wè Chalè Bato nan tout baz, nan tout sesi sela. Ou p ap janm wè Richie tout kote. Ou p ap janm wè Baky tout kote. Ou p ap janm wè D-Perfect tout kote. Ou p ap janm wè moun sa yo. 'Cause lè se yon atis, ou p ap janm wè Rutshelle tout kote. Ou p ap janm wè Felicia Ross tout kote. Ok? Ou p ap janm wè Blandy Ferdinand tout kote. Florence tout kote. 'Cause lè ou vin, bon, m ap epi nou ansanm. Bon, ou p ap janm wè menm Jimmy Danger tout kote. Bon, men sa k pi rèd la. Nou p ap janm wè Natacha Lafontant tout kote. 'Cause gon level of, gon level ke ou vin rive nan lavi w, ou pa ka nan tout bwat fatra. Ou pa ka hang avèk tout seri de moun. Ou pa ka fè live chak jou. Ou pa ka nan, nan. 'Cause to bring value to yourself, okay? Pou mennen valè bay tèt ou, you have to make yourself unavailable sometimes. Okay? You have to make yourself unavailable sometimes. Kounye a la, se kounye a la ou renmen nèg la. Pou nou fin imilye l nan fas ke w fin imilye l la. Ou di se masisi, ou kenbe l avèk yon masisi. Èske ou te janm poste prèv de masisi an? No. But guess what? Li rete sou non l pou jiskaske l mouri. Anba poste masisi, masisi grangou, masisi vòlè, masisi sesi. No. Ou t avèk yon nèg, nèg la, ou avèk nèg la nou kite, ok? Give it time. Time will heal all wounds. Se la nan te jou m sot nan relasyon tou, cheri. M te ka moute live m joure fanm nan for what? Kisa l pral itil mwen? Ok? Yeah. Kisa l pral itil mwen? Li p ap itil mwen anyen. Li p ap itil mwen anyen. M just di manmzèl mèsi. Oh wi, m di l mèsi anpil. Oh, se yon gwo chay li retire sou do m, my love. Ah. Se yon gwo chay li ye. M di manmzèl mèsi anpil. Paske se yon gwo chay li retire sou do m la. M di l mèsi anpil. I knew it. M fè m konnen, m di Kelly, m di Kelly, yo, m pa vle fè biznis ansanm avè w. 'Cause m tande pale de fanm ou an deja. Se moun ki renmen fè buzz li. Li di non, p ap gen bagay konsa. Efektivman, sa k pase. Yes. I love you too, my dear. Men, oh, men Adèle, tan bon. Oh, hi. Hi, my love. Hi, baby. How you doing? I'm doing fine, honey. Okay, so, mwen. Allez, mesdames. Yeah, mwen ou jis ap pale, men I just wanted to say something. Si w te bezwen pran nèg la, sè m, si w te bezwen l, ou t ap pran l, ou gen opòtinite pou pran l, period. You don't go low and answer yon moun ki pa nan menm nivo avè w. Let her talk her shit, si l ka talk her shit, epi ou menm menm ou fè sa w gen pou fè. She just know that you're not in this game alone, and sè m, listen, you packed. And si l ap tande sa, la l ap tande live la, I hope she hears that. Mannie pa pou kò l, Mannie packed. She's not fucking with your man. She's not with your man. You in here pou ka ede l, paske ou vle ede moun, ou vle ede M vle ede l, yeah, exactement. Ok, so, m just wè ke w ap pale anpil, but you don't really make a point where she can understand. So, I'm here pou m entèprete tout sa w sot di yo. Ok, ale. This shit gotta be over, ok? Mani p ap konyen a nèg ou, si Mani te vle konyen a nèg ou, I guarantee you, li kapab. E si toutfwa tou, nou ta vle konyen a nèg la, nou kapab. Ou konprann sa m di w, sè? So, cut that shit right now. Pa mete non Mani sou YouTube. Ou fè l tou ap gen konsekans ladan. Ou konprann sa m di w? Just keep it real with her. You ain't gotta vin pale, fè tout kò fè w mal because of the bitch. Listen, nèg la la, on bèl gason, six pack, nou vle konyen l, nou desann Sendomeng la. Matter of fact, we can even fly him to Mexico. You know, girl, just don't do that. You know, man, di Widiana pa fè sa. Pa piga l bat kò l twòp paske li ka fè nou fè on bagay ke nou pa vle fè. Ou pa konprann sa m di w non, sè m. So, let's just keep it as it is, my love, ok? Ou gen nèg la la, Mani ap ede nèg la, pou nèg la monte nan yon nivo. Si w pa t on moun ki te selfish, ou te gen dwa di, hey, men Mani ap ede w la, tankou jan Mani sot di an, ou pran sa w ap pran, paske moun nan sa avè w l abite, se dèyè do w li kouche chak swa. There's no worried about that. We already have it. Ou konprann sa m di w? M pa wè bagay sa se on bagay k ap bèl. And m konnen m te wè ke kòmsi nou t ap pale nan telefòn. Ma chérie, fè respè w, tande sè m. That's it. Eh, nou pa vle fè l, nou pa vle fè l. Thank you. Cheri, ou p ap di anyen, my love? Wi, sa m te vle di mwen menm, manzè gen 25 an. Ou pa ka gen 25 an, gen timoun ki gen 17 an ki reflechi pi byen ke manzè. Ou pa ka pou vin kriye sou entènèt, fè grimas la. Nan kreye buzz, nan kreye buzz, nenpòt bagay serye manzè vle fè oubyen pa gen moun ki kwè l. Sa vle di la ou pa konn kisa manzè vle, ou pa ka ede li nan men w. Si se ede w ap ede moun nan avanse. Lè fini kote w gen yon nèg ki ta masisi, w ap ta yon nèg tout ta konnen l masisi pou w ap avili l sou nèg la. Ki jan de fanm ou ye? Mwen m poko janm wè tip de moun sa yo, ou just monte w ap di nèg ou masisi, w ap di nèg ou bagay, de seri de vye bagay. Aprè sa menm ou menm ankò ou retounen a nèg la nan figi tout moun ankò. Yeah! Mwen Epi ban m di w yon bagay, tout interesant sa l ap fè a paske l poko gon bouzen k pran nèg la nan men l. Tande sa m di w sè m. She just don't have that. Li just poko gon moun ki pase grape l ki mete l la. He's looking for opportunity menm jan manzè ap chèche opportunity tou. Nan sitiyasyon an la tout moun ap chèche chèche rele nan live la. Rele nan live la. Hein? Rele nan live la. Ou live? Rele nan live la. Ok. Ki gen pou gen pwòp nèg pou di l masisi. Kelly ap rele nan live la moun yo. Exactly, so m sot ap gade foto Kelly la, l pa mal menm Widiana. Pa fè m fè sa m pa vle fè non sè m. Se de moun mwen renmen wè sou Facebook wi Adèle, mwen renmen w anpil wi Adèle. Thank you baby, I love you too honey. But m pa kite nou fè sa cheri because Mexico is right there. I wanna fly him out. Baby, you got a passport? Anmwey, nou konnen fò m ri, fò m griyen dan frè sa bon. Lè w fèk a nèg la, w ap poste nèg la, monte longè bwa nèg la, fè yon ekip grimas. Kounya la w ap fè tout grimas sa yo. M pa ka konprann de seri de fanm ayisyèn menm. M pa ka konprann de seri de fanm ayisyèn. Kounya, ki nèg serye ki pral pran w konsa, ki pral, nèg la pral konnen tout vi l e nan bòz li pral ye avè w? Pito yon fanm ou konnen w gen tout vye defo men kesyon tout vi prive w pou w ap oblije vin mete l vin kriye. Chak fwa w kriye moun e fanatik yo kanpe avè w. Bon mwen, Aprè sa, depi m met Mani nan zen m ap kriye a Widiana mwen, m di w sa. Kite m met Mani nan zen pou wè, m ap kriye a Widiana pou nèg la sè m. Nou pral kriye together. Kòm Mani di konsa li wè je l sou yon lòt moun, se jis annik pran nèg la ou fini. Kòm ou gentan wè nan yon lòt moun. Men mwen si m ou menm mwen menm, m just fè manzè fèmen bouch li nèt. Koze pou yon moun pou fè tout tan se yon buzz, se yon buzz. Moun yo pa janm montre w lè yo prale lekòl yon jou, lè yo gon biznis serye, lè yo gon bagay y ap fè. Tankou Mani sot di, ou ta mete kò w piti la, ou ranje kò w ansanm avèk nèg la, ou defann sa w ap defann nan. Defann sa w ap defann nan. Kounye a oblije. Se sa l ye, se sa l ye, paske si moun nan gentan renmen w deja, si Kelly gentan renmen l e ou konprann, tout moun ap chèche opòtinite pa yo. Nèg lan se opòtinite pa l l ap chèche. Ou gon nèg nan men w, ou gon atis nan men w, oubyen whatever moun nan konn chante, li gen bèl pwen, li gen bèl kò. Ti pitit la se yon bon ti chocolate griye l ye. Ou konprann sa m di w? Epi ou menm menm, ou monte ou sal li ou di l masisi. Atò di l masisi l gen nèg dèyè l. Li gen nèg ki vle fè wout la avè l. Mani just di fi a pa mete w nan zen. Si l mete w nan zen, m ap pran zen an pou mwen, m pral, m ap kriye pou Kelly tou. Tell her that. N a kriye together, please. Bonsoir. Like, Kelly don't look too bad menm, menm, menm. Franchman, Widiana son fanm sòt li ye, m pa ka konprann tifi sa. M pa ka konprann li menm. Ou jwenn yon moun ap ede mariw sa ou ta dwe fè, ou ta dwe ankouraje. Mani Mani I love you chérie. I love you too my love. Ou ta dwe ap ankouraje Mani pou li edew, m pa ka konprann fi sa. M pa ka wèl sou tiktok la fòl ale. Yo, ou konnen sak bèl la, lèm pale yo pran restoran manmzèl lan. M ekri manmzèl an prive wi. M di manmzèl yo, si w bezwen èd mwen map ede w. Just like that. Bon mwen m panse se te pou li l te ye wi bagay sa se aprè lè moun nan avili l la wi moun ayisyen pwoblèm. Ou pa bezwen nan pale anpil non depi fi a mete w nan zen map kriye avèl ou pa vle eske ou vle m kriye avèl pou nèg la. Map kriye avèl pou nèg la. Depil mete w nan zen lal met non w sou youtube fè buzz sou non w I'll cry with her. For Kelly. Jan Kelly maltrete mwen menm map di Kelly byen konyen paske Kelly byen konyen. Kelly fè zen an pou mwen. Bon Kelly pral fèm pipi. Ou deja moun konnen ou oblije chak yon buzz Alo? Alon buzz. Until you call in the live, you don't call in the live. Alo? M di w pou rele nan live la, ou pa rele nan live la. Non, m ap rele talè. M pa t anfòm, fòk m t al lave. Enben fè vit, moun yo ap tann ou nan live la. Di Widiana buzz sa nou pap pran ladan fwa sa. Yes, I'm like, yo, like, lè m tande Li better pa mete Mani nan zen lan. Paske Mani has been through so much. Nou menm nou menm nou ka wè se mwen menm ki desann Florida, nou pran se nou bagay. Like, come on. Don't fuck with her. I've been through so much. Like, I just got out of a relationship. Yo, like, I didn't antre Florida as if, like, it was like more like, not a stress relief. Like, I could even commit suicide, yo, for real. Kounye a ou vle mete m nan lòt zen, like, for what? Pou ki bagay la? Why? You better not. Ou better siye dlo nan je w lan. Don't pa fè m bagay konsa. If you getting emotional here, I'm getting off here. Don't do that. Don't act like that for a dumb bitch. Now w ap fè m fache. Don't fucking do that. No, because they always try me. Why always has to be me that they try? 'Cause they gotta try you, 'cause you Manny, they gotta use your name. Don't do that. Don't act, don't pa fè sa la. Menm. Natòl di nèg la masisi sa atò fanm nan dèyèl. Bon kounya la m pral fè kòlè map renmen avèl. Map renmen a nèg la wi timoun. Woy gade kote m mouri sou entènèt la frèt. Fanm Jeremi l ye fanm Jeremi m ye. Na goumen ansanm. Bon. Se vre wi man. Pou sa m support. Yo like m fin wè. At first m te bay misye tò. But lè m pale avèk misye I'm like wow. Wow. M ap analyze tout bagay yo. Ou pa ka gen nèg ou. Like, mwen avèk ex mwen nou te konn gen diskisyon tout tan. But ou pa janm wè nou mete, m ap kote m ap mete videyo l sou Facebook, videyo l se si, se lòt bò. Se pa videyo m pa gen, se pa videyo m pa gen, m pa gen nan telefòn mwen. You know? Kite l. Kite l, kite l pale tenten. Ou di nèg la se yon masisi l ye. Ok? Kounye a poutèt l ap deal avèk Mani Dodo Jen an, kounye a m kraze fwaye w. Nan ki sans ke m kraze fwaye w la la? Sa k konnen? Genlè yon gason ye, e avè. Kòm li di nèg la e masisi, genlè gason ye Mani. Ou di nèg la se masisi, ou di se masisi li ye pou kraze. Non, lè l di sa, se pou lòt fanm pa wè nan misye. Ou pa konn sa k ap fèt nan la. Wi. E menm jan gen moun yo konn di nèg yo oubyen fanm yo malad jis pou pa wè nan moun yo. Yeah. Poukisa fè tout bagay bon bon mwen panse manzèl to bon timoun li te ye man. Bon timoun nan kisa? Chak jou yon moun leve lap fè buzz, ou pa konn sa w pou fè avèk jou, ou pa konn sak vrè, ou pa konn sak pa vrè. Depi l wè views li yo kòmanse desann al chèche kaka pou timoun al fè buzz. Nou pap pran nan buzz sa. Mwen se sa, lè m tande nouvèl la yè swa, m di anvan manzèl vin blaze m papa, banm fè live pa m nan, you feel me? Yeah, so you have to. Yeah, m di banm fè live pa m nan jodi an, tande manzèl di la, li ta pral vin blaze m la. Se pa sou YouTube ankò li ta pral blaze m wi. It's crazy. How we doing, guys? Ou konnen sou YouTube la li fè plis kòb. E la menm pou blag. Thanks for asking. Adele, Adele, Money, how we doing? We good? We good, honey. Yeah. Ou fè l byen because pale before, when she's coming, she's just gonna be destroy you because you're not that type of woman, you know that. Don't put yourself low, okay? Do not put yourself low. You not deserve that. Okay? Paske a la minute, paske level ou menm avèk level Widiana, Pa menm. Men Kelly anba live la. They're not the same. Okay? Hello? Kelly, Kelly, vire kamera cheri. Ok, ban m ti tan. Hi, papito. ¿Cómo estás? Hello? Let's be this guy. Nèg ki chaje a boul pak. Nèg sak la. Bèl gason wi man. Kote ti bagay la, konn di tou. Kelly, retire, retire Bèl gason yo. Please, pa, mezanmi, chéri. Oh, de pye ouvè, timoun, de pye ouvè, de pye ouvè. Mezanmi, men nèg la, wi. Kòman nou ye, medam? Bèl medam mwen yo, kòman nou ye? Manager, kòman w ye? Sa k ap fèt la, chéri? Poze. Anfòm wi la. Yeah. Sa gran fanm genyen? Mana, sa k ap fèt la? M apèn m antre nan live lan la, wi. Sa k gen la? Bon, konnen sa. Gon ka mwen k ap swiv ou la, wi. Mana pa ti mana, non. Ouvè kò w. Wi, so ou konn bagay yo deja. Apa m tande ex ou an. Go to another way. Di l ap bay fè w live. Go to another way. You can Ke m kraze fwaye w. Ah. Mesye, m bon, si m konnen sijè sa, si m konnen sijè sa, m pa pote. Paske, ban m di byen, ou byen di nou, m pa vle twò, wè mwen menm, paske m vle bay tèt mwen lòt oryantasyon. Paske, a vrè di, wè lavi sa, Bondye ban nou yon tan pou n fè chak bagay, yon tan pou n prepare avni nou, yon tan pou nou chita, pou nou kapab rekòlte sa nou te plante. Pa vre? M panse m nan moman, m nan moman pou kòmsi pou m ap. Adele, stop him talk. Adele chérie. Yeah, se jan m di an. M panse ke Bondye bay chak moun yon tan pou fè yon bagay nan lavi yo. M panse nan tan sa la, se travay pou m travay, pou m kapab rekòlte. Konprann? Sa m te, lè m kòmanse antre nan aj pou m kapab rekòlte sa m te seme, ou konprann? Donk, sa vin rive pase. Gon grenn bagay kòmsi ki vrèman fè m mal, se paske, e m asepte l tou, paske m se gason, Ok, gason, kèlkeswa sa k pase, kòmsi nan relasyon, kèlkeswa fi an ta moute rezo sosyo li di sèl bagay ou menm ou sipoze fè bouch be, ou pa sipoze pale mal de fi an. E devan Bondye nan syèl lan, m pa gen pou m pale kèlkeswa fanm mal. Moute sou rezo sosyo pou m al sal, menm an prive tou. M pa gen pou m pale fanm mal. Devan Bondye nan syèl la. Jou m ta fè sa, e pou Bondye ta tou koupe souf mwen. On fanm mèt de sou mwen, mèt de sou mwen. Wè aktyèlman la, Avan yè la, m gon patnè m la, si w vle m la, m ka rele misye. Avan yè se misye bouyi yon dlo cho mwen avèk yon bagay li te met ladan l paske m santi m gon boul la k anvi toufe m. Paske kòmsi m konsantre twòp, kòmsi lè m wè de kòmantè k ap di m masisi, visye, vòlè, ou pran tout lajan sesi ou patati patata, yo fè m mal. Ou konprann? Bagay la kenbe m nan gòj mwen la. Men m pa gen pou kòmsi, m pa gen pou kòmsi pou m moute sou rezo sosyo pou m fè moun parèt kòmsi e. Kòmsi m pa koupab vrèman. Kèlkeswa, ban m di w, fi an ap toujou gen rezon sou mwen. Kèlkeswa m ta parèt, m ta di, o, men sa k pase, men sa k pase, y ap toujou joure m. M rete an silans. Paske m konnen sèl sa m kwè, m konnen gen yon Bondye nan syèl la k ap pran nòt, ki wè tout sa k ap pase sou tè a. E ki gen kontwòl kè chak grenn moun. Mwen, m pa di m bon. Oke? M pa di m bon. Men, m fè meyè de mwen menm pou m kapab viv avèk yon moun ki renmen m. Sensèman. Kelly, let me say that to you. Ban m di w yon bagay, Kelly. So kòman w ye? Mwen anfòm cheri, ou menm? Only one thing I can say to you, no, on sèl bagay mwen kapab di ou, se paske a la minit ou se yon jenn gason, kounye a la, ou pa nan menm level ke ou te ye an avan sa. Vwala, vwala, se sa m t ap esplike a. So, ou vin rive nan yon level, m pa pral di Widiana pa renmen w non, m p ap janm repete sa ditou. But gen yon karaktè, gen yon standard Bloke moun sa k ap di l masisi anba live la. Gon moun k ap di l masisi la. Bloke l. Èske w tande? Se jouman m, se jouman m. Eskize m wi cheri, eskize m wi baby. Se jouman m, se traka m, m asepte l. Yo mèt di m masisi, yo di m vòlè, yo di m masisi, yo di m visye, m manje kòb fanm, m patati m patata, m asepte tout. Men lè yo rive sou mwen, an prive m konn kriye. M konn kriye, sa fè m mal m kriye. Men menm si e dlo nan je m apre sa. Men poukisa yon moun ap joure moun masisi pandan se tan. Tande, jouman pa janm bèl. Se tou nòmal y ap toujou di w bagay ki pou blese w. But a la minit ou konnen ke ou gon standa, ou wè kote w vle avanse, don't look back. Do not look back. Paske depi w. Moun yo, moun yo, moun yo, ou vle m di nou yon bagay? Medam, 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 nou vle m di nou yon bagay? Kelly, Kelly, eskize m, eskize m si m pral di medam yo sa. Yon bagay ou te pale avè m, ke m pa t dwe mete l deyò, m ap di l. Kelly, Kelly, Kelly manke tiye tèt li 2 fwa. Oh. Podyab. That's crazy. 2 fwa Kelly manke tiye tèt li. Wow. Kelly fòk ou wè devan, ou pa ka wè dèyè. You have to see yourself. 2 fwa Kelly manke tiye tèt li. Pa kite depresyon touye w Kelly. Fòk ou kapab wè future ki devan la paske a la minit ou pa wè l, w ap toujou retounen nan menm klas ou te ye. Paske ou nan lekòl, lekòl lan, chak jou ou gon liv w ap etidye. Chak jou ou wè yon kalite pwofesè. Ou pa rete nan menm klas la. Fòk ou kapab etidye pou moute step by step. But si w rete nan sèl klas over and over, over and over, over and over, then ou p ap vin gen yon respè devan lasosyete. Ou p ap gen yon karaktè devan lasosyete. W ap vin san dinite devan lasosyete. And we don't want that at all. Nou pa bezwen l. Ou se yon jèn. Kelly chérie, ki laj ou? Mwen menm? Mwen fèt an 96. Mwen gen 26 an. Oh, jèn timoun ou ye. Yeah. Jèn. Yeah, you young. Ban m di w, ban m di w. Men kijan, men kijan m kwaze avèk Mani. Se pandan kòmsi m gon patnè m, epi li konn abitye pale a Mani deja. Epi li pandan l ap pale, li di konsa, men yon pakèt patnè m la, ban m salye w, ban m fè w salye yo. Kounye a la, lè Mani wè Mani di, oh, gade pitit sa, kòman w ye? Mwen di m anfòm wi. Epi nou kòmanse pale, nou kòmanse pale. Epi apre sa, mwen menm ki rive sou Mani, m di, ah, m ta renmen w manadjè m bagay sa yo, m ta renmen kòmsi w ap ede m jere karyè mizik mwen. Na Mani di, ah, e madanm ou se yon moun ki renmen pale anpil sou rezo, ki renmen bagay. So, m pa ta renmen kòmsi pou m ta vin manadjè w, e apre sa pou m vin tonbe nan kont. Kounye a m di, ah, sa p ap rive. Kounye a la, gon grenn bagay ki vin pase. Apre m, Manny vin pale avèk de lòt atis. Sensèman, m rele Manny manadjè, rezon an paske kòmsi li konn ap sipòte m, ou konprann? Men kòmsi sensèman m poko gon papye ki siyen vrèman kòmsi li se manadjè m. Men li siyen lòt de atis yo. Poukisa l fè l? Poukisa l pa siyen m mwen menm? Pandansetan l t ap pale avè m anvan. Paske gon bagay kòmsi gon bagay kòmsi li pa vle pou n al tonbe nan kont nan pwoblèm. Egzakteman. Se menm la m Mwen menm wè jan de bagay sa yo. M panse si m son jèn, si m son jèn m ap vini, si m jwenn yon moun kòmsi ki ka ede m pouse avèk talan m, m panse sa pa gen anyen serye nan sa. Kòmsi m kapab di, ah, cheri, ou konnen m gen tèl moun ki vle sipòte m boo. E bagay. Men pa sipoze yon big deal kòmsi pou panse ke m ka a moun nan, m ka di si m ka dat. Non. Donk, sa vin rive pase, e m kapab di sa, m pa vle, m pa vle, m p ap janm desann, m p ap janm desann, m p ap janm desann kèlkeswa fanm nan ki egziste. Kit ou te gen kòb ou pa t gen kòb, m p ap desann ou. Dayè, m pa ba w manti, sensèman, nou pase anpil mizè. Se yon relasyon kòmsi nou pase anpil mizè, kòmsi nan lavi nou, kòmsi pwoblèm sou pwoblèm, byenke kòmsi pwoblèm yo pafwa fè konprann se bò kote m yo sòti, men m fè silans. Paske gen yon pwovèb ki di w silans fè plis bri ke bal. Petèt demen si Dye ve, yon lòt kòmsi swa m fè yon lòt eksperyans oubyen li fè yon lòt eksperyans, m panse ke y ap wè kiyès ki pa t bon alafen. Men Kenny. Jodi an la, jodi an la, tout moun ka. Depi yon fanm ap denigre, met gason sou li, bagay. Talè, talè. Jodi an la m fè yon live. Wè. M fistre nan live lan. Tèlman moun ap joure m. M fistre man. Sa fè m mal, li fè m mal anpil. Men m oblije asepte jouman yo paske se moun mwen ki mete m nan pozisyon pou moun ap joure m konsa. Ou sa m di w? M asepte. M pa gen anyen m ka di plis. E m dezòmè. Kelly, ou konnen se yon bon gason w ye. I know. Wi, tout sa ki te bon dèyè. Kòmsi nan je lòt moun gen dwa. Yo! Fanm nan te di menm pipi nan kabann wi papa. Yeah. You feel me? Gen gason ki pa janm pe kenbe sekrè pou ou non. Gen gason ki t ap kreye buzz. Ki t ap kreye fo bagay. Yes. Bon, m di w Kelly, bon m poze w kesyon. Kòmsi la, jalouzi, sa k ap fèt la la, èske w panse ke se yon jalouzi li ye oubyen se yon rayisman? Èske w panse ke, èske se yon jalouzi kote ke li pa vle w an afè ansanm avèk Manny? Oubyen èske se yon rayisman le fè ke l panse ke si w avanse avèk yon lòt moun ou ka pran yon lòt step ki pi wo pase l ou ka vin bliye l? Paske pa bliye nan relasyon gen sa, gen tout sa yo. Genyen nou toulède ap bat pou n survive lavi epi m pa vle w rive san mwen menm. Ou konprann sa m di w? So, èske w avèk li, èske relasyon an pafè? E m pa ka di pa gen relasyon pafè, èske relasyon an se yon relasyon ki soude nan yon sans kote ke w pa ka pale avèk lòt moun oubyen w pa ka antre nan biznis avèk lòt moun? Bon, pou byen di, m pa ka fin reponn kesyon sa. M mete l, ke m te ka Bon, ok, Kelly, reponn kesyon sa. Èske w avèk Widiana? Èske nou toujou ansanm? Bon, pou le moman, nou pa ansanm. Nou pa ansanm. Kelly, bon m di w, tout sa ki agrandi, se jete. Tout sa ki So, but poukisa si nou pa ansanm l ap poste foto, video ke w avè l nou toujou ansanm sou paj li an? Non. M pa vle foure bouch mwen nan bagay non. Paske pa bliye ke moun nan konn pa ansanm avèk moun nan emosyonèlman, but sa depan de mizè yo pase ansanm, still toujou gon lyen. Mwen menm, ok, m fon ti pe bouch mwen, but sa m wè ansanm avèk Kelly antanke, you know, my psychic. Li gon sans de fear of abandonnement lakay li, kòmsi li gen dwa pè yon ti abandonman oubyen gen dwa se kote ti dam nan soti ansanm avè l, li pa vle vrèman abandone l oubyen vire ale. Sa se sa ke m santi ki genyen antre yo de a. Ou wè sa m di w lan, so. Pa vrèman, ban m di w. Ban m di w, gon grenn bagay m vin reyalize. Gon grenn bagay. Ou wè, m ap di nou byen medam. Sa m ap di nou, apre lè m fin di sa, m ap tou ale. M ap fin di sa m ap di an, apre sa m prale. Ou wè, gen de bagay, yon nèg avè w, li sipòte pou ou. Gen de bagay ou di de yon nèg, ou monte rezo sosyo, ou di, ou fè l. M panse ou t ap rive nan yon moman, ou ta di, kèt mesye, menm ou menm avèk konsyans ou di, a, m fè entèl twòp, ban m poze. M di entèl twòp, ban m pa di l ankò. Wè sa m di w? Paske, ban m di w, mwen menm, m se yon nèg, m tèlman gen yon kè sansib, m sansib anpil. Wè la, si, wè, li konn ap kriye, epi kòmsi mwen menm ki pou ba l fòs wi. Nan m ap kenbe, m ap kenbe, m ap kenbe. M vin pa ka kenbe ankò, m tonbe kriye tou. Èske w konprann? Paske m se yon nèg, m pa ka wè moun ap soufri devan m. M pa ka wè moun ap soufri. Sa m pa gen l lakay mwen. Sa vle di, tout bagay pase. Ban m di w. Premye sa k pase. Premye bagay ki pase. Ok? Premye bagay ki pase pou relasyon kraze. On bagay ki pase, ou monte rezo sosyo, yo di konsa, ou vòlè sesi, ou vòlè sela. Mwen menm, m monte m defann ou kòmsadwa, bagay sa yo, m defann ou. M vin fè èlmi akoz de bagay sa yo, pa vre? Apre sa, m pa konn kote yon sanzave sòti, li wè kòmsi w ap byen pase nan relasyon w, li chwazi pibliye videyo. Ou kanpe tòf toujou. Pa vre? Ou kanpe tòf. Li chwazi pibliye videyo, ou kanpe tòf. Pa vre? Ok. Apre sa, nou la, nou la, nou konn nan diskisyon, nou jere l antre nou. Kounya la, bagay la vin pran yon lòt anplè, li moute rezo sosyo. Ou di ou mete m deyò tankou chen. M tounen ankò. Ok? Apre sa, nan blablabla, diskisyon toujou, m blese. M blese, kouto. Aktyèlman la, men an pako janm geri. Paske m pa konn kijan, m pa konn sa k fè sa. Paske depi yon moun manyen l, li fè m mal. Ok? M blese. San pwoblèm. Nou tounen. Ou monte, tout rad mwen chire, tout rad mwen boule, tout rad mwen bagay. Mwen la. Ou monte toujou, ou di m masisi. Tout moun ap rele m masisi, tout moun ap, mwen la. Ok? Kisa k ta, kisa k ta sipoze kraze relasyon sa a? Paske tout, mwen menm tout sa nan lavi pou moun pa ta aksepte w, tout bagay ki pase m aksepte w. Manny, mute yourself. Okay. Okay, tell me, hold on. Ou mèt pale, ou mèt pale, eskize mwen. Yeah. Kisa, kisa pou ta pase nan relasyon sa ankò la, pou relasyon sa pa ta, pa ta avanse? E mwen tout bagay fèt, sèlman lanmò k pako fèt. Sèlman lanmò a k pako fèt. But, bon, anyway, se pandan, se pandan t ap Kelly, Kelly masisi. Tande, tande, Manny, tande. Ban m fin. Tann mwen, ban m bloke moun sa. Kelly masisi nan langyèt manman w cheri. M tou bloke w. Ok. Depi yon moun. Bon, men Chico, ban m di w yon ti bagay. Ou wè nan lavi. Adèl, Adèl, ban m di w bagay nan live la. Ou wè mwen menm, m p ap chache views, m p ap chache likes, ok? But anba live mwen, respekte moun ki nan live mwen. Depi yon moun mete yon bagay negatif anba live la, de Kelly anba live mwen, m ap fucking bloke w, ok? M p ap chache views, m p ap chache likes, ok? Si w pa gen anyen byen pou di, pa di l. Yon moun mete masisi, Kelly masisi, m ap fucking bloke w anba live la. Gyèt manman nou. Pale. Kounya la, yon senp ti bagay ki te gen, yon senp ti malantandi. Ok. Kelly, ban m di w yon ti bagay. Mwen, bon, ban m pale avèk ou. Ban mwen 2 minit sèlman. Ou wè nan lavi, mwen m pi gran pase w. M gen 31 an daj. M gen eksperyans. M gen 2 pitit. Ou wè nan lavi sa, whether se kote w ap viv la, whether se Ayiti oubyen bò isit, Amerika, tout moun ap chèche yon moun pou yo grandi avè l. E nou gen anpil bagay lakay nou ke nou jwenn, nou pa gen moun, pa gen moun ki genyen l, but yo still ap chache moun pou yo grandi avè l, ki se talan. Ou gen talan lakay ou. Chèche yon moun k ap ka ede w grandi emosyonèlman, paske yon relasyon ki abizan, yon relasyon ki fin abize w, w ap gen bezwen geri ladan l. W ap gen bezwen terapi, w ap gen bezwen travay sou tèt ou. Ou wè toutotan ke ou nan yon relasyon, se moun nan ke w ap fè plezi ke w nan relasyon an, relasyon sa p ap janm mache. Paske ou menm se kòmsi w ap abize tèt ou pou ka fè yon moun parèt bèl. W ap abize tèt ou pou ka fè yon moun kanpe. E konsèy sa, se pa sèl ou menm mwen bay li non, mwen ba li menm li tou si l ap tande l. Paske nou sèlman ap tande pawòl k ap sot nan bouch ou, nou pa tande pawòl k ap sot nan bouch li. E relasyon an te fèt avèk 2 moun. Mwen menm m pa la pou m ni blaze li menm, epi. m fè w parèt bèl, ni m pa la pou m blaze w tou pou m fè l parèt lèd. Mwen m pa t ap janm blaze l tou, jamè. Ok, so, ban m eksplike w yon ti bagay. Nan bagay lan, si ke youn nou ka rete pou nou mete tèt nou ansanm pou nou travay, paske ou wè tan k pèdi a, se yon bagay ke w p ap janm jwenn ankò. Tan. Nou wè, nou konn marye avèk yon moun ou fè 20 an, 30 an, yo divòse, kisa k genyen? Moun sa se lè sa l pral jwenn moun. Si nou pa ka renmen ansanm, pou nou avanse, pou nou fè yon vi, pou nou di ok men kote tèt nou ye, se grandi n ap grandi ansanm ke nou kite sa. Ou wè tout bagay ap bizwen, ou wè depi relasyon an gentan tonbe nan fizik, moun ap bat ou fizikman oubyen emosyonèlman gen abuse ladan l, relasyon sa p ap rive lwen. So, si ke ou jwenn Mani ki ka ede w, ki ka pouse w avanse, m panse ke li menm li te gen dwa wè l nan yon lòt sans. Ok? Li te gen dwa wè l nan sans ke, ok, dam sa a, li gentan ale aletranje deja, li kapab ede w. E si ke Mani ta ede w jwenn yon bagay, li menm tou, le fèt ke Loudiana konnen ke w renmen l, li t ap benefisye de sa. Ou dakò ak sa m di w lan? So, fò ke nou panse lwen. Se menm jan tou, Widiana tou, si l gon nèg, yon gran bòs ki renmen l bò isit, ki ka pouse l demen si Dye ve, pou l al aprann yon bagay oubyen pou l fè yon bagay, w ap benefisye de li tou. Paske lanmou, ou mèt te tande whatever sa n te fè a, moun ki renmen ap toujou renmen. Si w renmen Widiana, ou mèt al jwenn al jwenn yon lòt fanm, depi se li ke w deside pou renmen, w ap toujou renmen l. Depi se li e moun pa w la li ye. Ou konprann sa m di w? So, se mete tèt nou ansanm pou nou travay. M pa panse, mwen menm rezon ki fè m monte sou live la, se paske m wè Mani se moun ki parèt, ki pase twòp, Mani pran twòp kou sou entènèt la, moun ap itilize non l mal, moun ap fè bòz sou non l, e mwen menm, mwen chita avèk Mani, m pale avèk Mani, m konn sa Mani gen andedan tèt li. Li ap fè mal pou mal wè yon lòt moun pral itilize non l mal, epi kòmantè ankò, moun ki pa konn vrè story an, se yo menm ki kraze bagay yo nèt. Ou konprann sa m di w? So se sa k fè m di, si bon ou konprann ou pral fè yon zen, ou pral met Mani nan zen an, Mani pa pou kò l, Mani ansanm avèk tout yon staff moun dèyè l. So sa vle di se tout staff moun nan k nan zen an. Mwen byen kontan ke w monte la pou clarify sa. So sa vle di ke ni sèlman w pa nan renmen a Mani, se travay w ap travay avèk Mani, but si se konsa ke kòmsi li soti pou l ekspoze Mani, m p ap ba w manti, m ap pran, nou genlè ap fè l avè w. Ou pa konprann. Nou genlè ap tou rantre nan yon relasyon nou tou fè l avè w. Paske ou pa lèd ti gason, m wè w monte la menm mayo sou ou pa retire. E cheri fò te moutre m sa. Ou wè m di kwa la cheri janm mwen ouvè. Woy, pye m gentan ouvè, pye m gentan ouvè. Non, sa Kelly Kenny, ban m poze yon ti kesyon anvan m desann Kelly. Ou konn fè moun pipi? Oh, are you serious? Hein? Ou konn fè moun pipi? À la seconde. Oh! À la seconde. À la seconde. De moun sèm! De moun sèm! Amen! E pipi an menm wi ki fè ki fè l pa ka pa fè bòz a nèg la. Debouse m. Genlè sa wi, à la seconde. Debouse m. Hey! Kelly, ou konn fè moun pipi? Non, seriously though. À la seconde, chérie. M gentan konn sa w ap chèche. W ap chèche yon moun pou fè vi. Ou pa nan strès. Tout strès sa yo, timoun 28 an ye cheri. M pral fè w fè m pipi bebe. Ban m di w, ban m di w cheri. Ban m di w cheri. Ou wè mwen menm, m se sèl nèg. Men kijan m ye. Ou wè depi m avèk yon fi, depi kòmsi m avèk yon fanm, fanm mwen renmen tout bon, m avè l, e fanm nan p ap strese m, kòmsi m pa gen pwoblèm. Jalouzi, sa egziste. Depi yon relasyon pa gen jalouzi ladan l, menm m p ap ret ladan l. Fò gen. You like drama? Sa vle di m pa ka kont, yeah, m pa ka kont yon fanm k ap fè jalouzi pou nèg li. Men, kòmsi strès, vye mo sal, vye pwopo k ap repete, yo, k ap strese w. Kòmsi lè w panse, lè w panse avèk vye bagay sa yo, kòmsi ki ka fè w fou an. Now you wanna do that? Ki pa bon. Ou wè sa m di w? Mwen menm se sèl nèg. M renmen alèz. Ou wè lè m avèk yon fi, kòmsi m renmen konsa, menm lè fi m p ap gade. Kèlkeswa fi an te mèt te bilyonè, depase bi, m pa konn kisa l ta ye a, m p ap gade w. Paske moun pa m nan, m te mèt te malerèz mwen avè l m ap rete. Se konsa m ye. Men sa vrèman etone m. Kelly, ou konn sa k genyen nan Pou medam yo m ap mande, kisa pou yon fi fè pou l gen ava de fè l pipi? Mwen menm fè m pipi a la, l gentan pran may mwen, l gentan kapte sèvo m la. Kelly, ou konnen kisa ki Bon m gen bous, debouse m. Ke li te malere, ke li te gen lajan, men depi gen respè, pa gen anyen ankò gen pi. Depi gen respè, lanmou, mwen menm m prè pou m avè w jiskobou. Fò moun nan respekte w. Wè sa m di w lan? Depi gen respè, lanmou, mwen pou m avè w jiskobou. Pi gwo bagay nan yon relasyon se respè. Respè. Depi pa genyen, pa genyen ankò. E sa l ye. Respè an premye. Menm kote tande lanmou, lanmou pa an premye vre. Respè an premye. Exactly. Tande, respè an premye. Respè is number. Yeah. Fò genyen l, si w pa genyen l, sorry. Debouse m cheri. So, sa k pase menm? Kote w abite bò e Sendomeng? Pou m kilè m Ah, m kapital la. Adèle enterese. Poze m kapital la. Kapital m poze la. Ebyen, yo prèske pran w nan men fanm sa la. Sa byen. Se pa konn valè nèg lan. Dayè, te gen N ap kite yon lòt chout fèt ankò. N ap jwenn yon moun ki konn valè l. Toutan l ap montre gwosè machandiz nèg lan, paske gen fanm yo renmen non, se sa, se sa, se jèn nonm. Mwen menm, ban m di w, mwen menm, mwen relasyon an te byen, mwen t ap byen pase. I montre machandiz nèg lan. When it's too much, it's too much. Li pa montre, Lè l twòp, li twòp. Menm non, men longè a nan pantalon l toujou ap montre fòm nan, wi. Oh, Mani pa fè news menm. Non, m pa ka di bagay sa, non, pa. A vrè di, li pa montre machandiz nèg. Ou konn ki pwoblèm Widiana Bon, entènèt ki pa bon la. Kelly, Mani, ou konn ki pwoblèm Widiana gen, sorry si m nonmen non Widiana nan live la. Se paske li poko konn valè machandiz ke gen nan men l lan. M pa pale de afè pati prive nèg lan. Li poko konn valè machandiz ke li gen nan men l lan. A la minit li konn valè Kelly, l ap fou. I'm good, my dear. L ap fou. Paske gon Non, m pa di ke, fò nou pa bliye ke se pa sèl yo menm ki, se pa sèl Kelly ki nan relasyon an, Widiana nan relasyon an tou. Yeah. So, se sèl li menm n ap tande, so pa fò n pa janm. Non, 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 non. Non, cheri, ban m di w, ban m di w, wè mwen menm, wè mwen menm, m se yon nèg ki sensè, ou konn kijan m ye? M pa, kòmsi, dayè m pa di anyen mal de li tou. Non. Ou konprann sa m di w? Sèlman, sèlman yon grenn bagay, yon grenn bagay, li fè m parèt pou koupab, m asepte koupab, sèlman sa, paske m konnen gen yon jou k ap vini. M konnen, men menm, rezilta pa m nan, l ap dire, kòmsi men kijan m ye. Kòmsi al moute sou entènèt la, al di m tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. M ap lèd, franchman m ap lèd. E m p ap janm fè l tou. Ou konprann? Men, kòmsi, pandan yon mwa la, ou ka di, oh, Kelly kite w pou lòt fanm lòt bò, pou lòt fanm sesi, pou lòt fanm blablabla. M pa di anyen. Kelly, m pral eksplike w yon bagay. Ou wè jan de gason tankou w. Talè, cheri. Ou wè jan de gason tankou w, gen de fanm k ap rive sou ou, k ap jere w jan w sipoze jere w. Ou konn poukisa? M pral eksplike w nan ki sans. Ou gen 26 an. Gen de seri de matirite ou gen dwa poko gen lakay ou, menm lè kòmsi ou parèt ke w gen matirite. Ou konprann? Yon fanm ki gen matirite ap jere w nan fason pou l jere w. Gen de seri de ankadreman nou pa jwenn nan peyi nou, se sa k fè nou Sendomeng, se sa k fè n al nan lòt peyi. Ou pa konprann sa m di w. Men, si w jwenn yon fanm k ap viv avè w, w ap yon bon gason. Ou tande sa m di w lan? So, yon nèg tankou mwen menm, m ta gon nèg tankou Kelly nan men m, m p ap gen pwoblèm, l ap konyen m bouzen. Depi w konnen nèg ou. Depi w met kapòt. M pa t ap konyen bouzen vre non. Depi m avèk yon fi, depi m avèk yon fi. Ki pwoblèm pou m ta gen nan sa pou m ta montre moun? Ou konn kijan m ye? Ou konn kijan m ye? Nèg lan opòtinite pou l fè l lan, se li menm ki konn nivo tèt li pou l konnen èske l ap fè l ak si l p ap fè l. Se la m bon lan. Ou konprann? Men toutotan m kanpe m ap kenbe w nan yon kalòj. Paske lè w kenbe moun nan nan kalòj, poukisa? Nan yon sans ou kenbe l tou pou l pa eksplwate talan l, pou l pa eksplwate. Ou pa janm konn kot chans ou ap soti. Se yon lòt fanm ki gen dwa vin sou wout ou ki rale chans ou rantre. Poukisa mwen menm paske m nan volan m pral privatize w pou mwen? Ou konprann sa m di w? Tout moun se vire y ap chèche fè. Antouka. Manila, mwen m byen kontan ke nou retranche sa nan live. Sa vle di ke moun ki pral tande Lobo, moun ki pral M pa gen anyen, m pa gen anyen, m pa gen anyen kòm santiman a Mani, ou konprann? M pa gen anyen kòm santiman avèk m ap jere a Mani, ou konprann sa m di w la cheri? Nou just kòmsi n ap jere biznis. Paske m te t ap byen kontan pou Mani manadjè m. Pa egzanp la, Mani te gentan di m konsa, li pral voye m gon mizik la m pral sòti la, Mani te gentan di m e pa Vivo 8, Vivo Beat, li kòmsi m pral, li pral fè m ba li. Li di m Telemac l ap jere l. But kounya la, kounya, bon, anyway, m pa konnen. Ou konn sa m di w la? Tout la bon pou mwen. Pa egzanp la, si pa egzanp, mwen menm m te pral pran yon moun ki pral achte videyo a pou 2000 dola mwen, 2000 dola sa l ka fè yon lòt bagay. Èske w konprann sa m di w la? Imedyatman, kòmsi m konnen m gen yon manadjè, manadjè ap envesti nan men m. Pa kont, l ap envesti, kòmsi li gen pousantaj pa l nan mwen tou. Ou konprann? Se konsa biznis fèt. Se konsa, sa se Ou konprann? E biznis lan fèt. Paske se pa yon kòb, se pa yon kòb moun nan di, ok, li, Mani te ka fè l wi, men se pa sa l ye. Mani va di m, Kelly men yon kòb m ba w, m chwazi envesti la, m renmen w, m apresye w. Li te ka fè l wi, li pa t ap pwoblèm non. Men kòm se biznis, Mani di n ap fè, papye nòmalman pral siyen, antanke kòmsi pou l manadjè m, kòmsi pou l ap ede m, l ap ede m avanse ak talan. Men kòmsi m pa wè anyen ki mal nan sa, ou konprann sa m di w la, m pa wè anyen ki mal. Paske e jèn mwen ye. Mani gen yon etap li pase deja nan lavi l. Kòmsi Mani gen yon kantite mwayen li genyen, mwen menm m pa genyen l. Li t ap san sans, tande wi, tande cheri, li t ap san sans pou m te gen talan epi m te gen lajan ankò. Konprann, li t ap san sans. Wè sa m di w, lavi pa t ap gen sans si m te gen, m gen talan epi m gen lajan ankò. Ou konprann? Fòk mwen gen talan, gon moun ki pou envesti nan mwen. Men gen moun ki gen sa, sa, gen moun ki gen ni talan, ni ki gen lajan. Men sa m ap di ou, jis bay tèt ou yon chans pou aprann konnen tèt ou. M di sa. Bay tèt ou yon Oh, moun ki voye kado yo mwen, mèsi. Paske ban m di w, ou jwenn yon chans de fwa, yon fwa, ou pa jwenn li de fwa. Gon moun ki vin sou wout ou, li te vin pase pou l fè yon misyon. Ou p ap janm jwenn moun sa ankò. W ap twouve w ak yon moun ki pa menm nan. Bay tèt ou yon chans. Amen. Debloke, debloke ou menm. Paske se ou menm ki bloke tèt ou. Bon bon, men kòmsi nan yon sans tou, pa gen moun ki di w si w pa, si w kite avèk mennaj ou, si w pa kite ak mennaj ou, pou al kite avè l non. Jis mete moun nan alèz ke w ap chèche opòtinite. Paske Ayiti oubyen Sendomeng p ap regle anyen pou moun. Tout moun se kò yo y ap chèche jete, tout moun se yon bagay y ap chèche fè pou yo. Ou pa konprann sa m di w, ouvè pale ansanm avèk li, ey, ou konn sa k pase? Nou tout la n ap chèche opòtinite. Nou tout la n ap, n ap, nou fokis pou nou avanse. Tout dayè mwen menm moun ki wè m deja, moun ki wè entèvyou m konnen mwen menm kòman m panse. M panse pou m avanse mwen menm, m p ap ret yon sèl kote. Ou pa konprann sa m di w. M pa nan ret yon sèl kote. So, se, se, se chèche yon moun pou fè vi w. Ou konprann, pale a mennaj ou, di l ke Mani, ke se, se, se opòtinite ke Mani ap ba ou, si w pèdi yon opòtinite konsa, w pèdi l, ou pèdi l nèt. E p ap retwouve l ankò. E lè l ap retwouve l lan, li kapab vin twò ta. Egzakteman, e akoz de relasyon sa tou kòmsi ki toujou nan woy woy, toujou gon bòz, toujou gon meli melo, anpil moun ap pè. Of course. Anpil moun ap pè envesti, anpil moun ap pè manadjè nou, anpil moun ap pè fè de seri de bagay so. Paske a la minit, tande byen wi, Ader, li poko menm kòmanse, pwojè a poko menm kòmanse gentan gen tout lòbèy sa, e lè Lòbèy sa yo. Antouka, antouka, mwen menm sa m ka di se ke yo tou lè de a gen opòtinite. Mwen menm m t ap konnen m t ap viv Sendomeng a mennaj mwen oubyen Ayiti a mennaj mwen. M t ap chèche yon dyaspora mennaj mwen t ap chèche yon dyaspora. Nou mete tèt nou ansanm nou travay. Si se yon moun ki ka sponsor nou, let it sponsor us. Paske lanmou, wè lanmou? Bonswa, bonswa. Bonswa. Lanmou te mèt te gen 17 moun ladann cheri. Depi w renmen moun nan anyen pa ka kraze l. Non, pa gen anyen ditou. Menm whatever. Depi Kelly renmen Widiana pa gen anyen ki ka kraze l. Depi Widiana renmen Kelly pa gen anyen ki ka kraze l. Yon sèl bagay. Fanm, bonswa. Bonswa. Manzè te anba live la genlè. Bonswa, bonswa tout moun ki anba live lan. Se yon gran plezi pou mwen pou m patisipe nan live lan jodi a. So, sa m ka di, Mani, ou se yon moun, gon level ou gentan atenn deja. Gen de moun ki ta parèt sou wout ou pou l kanpe w, ou pa sipoze reponn yo menm. So, kòm etan done fòk ou defann ou, like, pou defann onè ou oblije reponn. So, nou kapab wè sa, Widiana se yon moun, si l pa fè buzz, li p ap viv. Ok? So, men m panse si l te entèlijan, gen de moun li pa t ap atake sou entènèt lan menm, okontrè, li ta foure kò l anba yo, so pou l ka souse yon zo. Ayayay, Widiana, koupe pawòl ou, si l atake Mani, l atake Yeah, e tout moun k ap joure Kelly yo, m pa pral di kòmsi yo gen 100 pou 100 rezon, men yo gen 80 pou 100 rezon. Kelly anba live lan, l ap tande sa m vle di an, paske si w se yon jèn ti gason, yon fi chita l ap fè yon bagay, chak tan bòz fini, ou retounen nan kòlèt. Gade aprè m ap gade live Kelly e videyo Kelly avèk plat manje Widiana nan men l, pandansetan moun nan ap di w tout bagay sa yo. Kòmsi se ou menm ki bay moun, menm si w se yon bon gason, menm si w toleran, se vre. Men se ou menm ki bay tout moun bò pou yo foure bouch nan afè w, pou y ap di w visye, pou y ap di w masisi, pou y ap di w sou kont fanm. Because se ou menm ki bay tout, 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 tout posibilite, tout sa y ap di Kelly sanble Kelly nan yon sèl sans. Paske. Jodi an buzz lan fini. Li pran rad ou l mete w deyò, l tankou chyen, tankou chyen. E, yeah, I'm sorry. Ou mèt pale. Non, m di se li menm ki mete tèt li nan li, paske li pa bay tèt li opòtinite ditou pou l fè avanse avèk tèt li. Mwen menm sa mwen pi raz la, se paske tout sa Widiana fè, eskize m si m nonmen non l nan live lan, li konn tout sa l ap fè. So, si w gen pwoblèm avèk mennaj ou, ou pa premye moun ki, dayè depi w se yon figi piblik, tout je sou ou. W ap fè bagay yo, ou record yo menm pou kraze karyè moun nan. Ou pa bezwen l men w pa vle wè l nan men yon lòt moun. I'm like, what? What the fuck? Li pa ka konsa. Ou egoyis, ou vle l, ou pa vle l an menm tan. W ap joure l, w ap di l visye, w ap di l masisi, w ap makiye, w ap fè live, so ou santi w byen lè w ap fè sa. But ou pa ka an menm tan ke w ap fè sa, epi w ap bloke l li menm si l ta jwenn yon moun ki pou ta ede l. Mwen m pa pral di pou Mani pase pou l pran l an gran bèt nan men l, but m panse ke kounye a li lè li tan pou ke li jwenn sipò moun li bezwen. Li lè li tan pou l kòmanse repare tout erè, tout dega ki pase nan lavi l yo fas a Widiana. M pa pral di pou l kite l, m pa rantre nan relasyon an. Men lè w gade, Kelly se moun kòmsi ki te ka jwenn sipò pou l foure kò l anba gwo atis, pou l jwe si l ap gen pwogram Sendomeng ke li te ka jwe ladan yo, li gen vwa, li gen bèl kò. Kòmsi gen de posiblite li te ka jwenn pa rapò a Widiana ki se yon figi piblik, men li pa ba l posiblite kòmsi pou l fè anyen. Ou konprann? So, se te yon gran plezi pou mwen pou m te patisipe nan live la. Adèle Ti Choline, m renmen w anpil. Gade, e pandan Kelly te la, m te gen yon kesyon pou Kelly wi. Adèle, what's up? Mani, sa k pase? Hello baby, mèsi pou love la. Mani, ou poko pale, m ba Mani ankò, Mani m renmen w anpil, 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 because malgre y ap kalonnen w, Mani, fò kalonnen m back sou page la. Ou tonbe, ou leve, w ap kontinye fè byen. Mèsi.